ke m bezwen nan men w. Ou wè jenòm ki toujou ansanm avè w la, ou konsidere tankou frè w la? Kiyès? Ricardo? Se pitit mwen. Oh! Kisa? Ou se manman Ricardo? Chita, chita. Ou konnen, yo te bezwen m pou travay la. Mwen jwenn dam sa nan lari a, mwen tou pran l vin avè l pou travay la. Jimmy, ou serye menm? Kòman sa ye a, Ricardo? An, kounya, pou lè m wè dam sa la, l ap vin travay nan lakou a, pou m fè manje pou l manje? Ou pa serye, monchè. E vre wi, mesye Ricardo. Oh! Kòman w pote dlo sa la? Gade yon koze mesye. An konsa mwen dwe sèvi moun dlo? Hein? Wè, mwen bwè, mwen bwè, mwen bwè. Bwè, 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 bwè. Gade lè dam nan mesye. Video sa gen yon bèl leson. Gade jiska lafen, mwen garanti w ou pap regrèt. Pa bliye abòne pou kapab jwenn tout dènye video nou yo. Kòman wap bouje avèk mennaj ou a menm? Paske dènyèman m tap pale ansanm avèl, li dim li pa gen kontwòl ou. Monchè Jimmy, manzè la, li la, li anfòm, men ou konnen ke dènye jou la m gon bagay kap domine m, mwen prèske parèt sou li. Bon, Ricardo, kisa w gen kap domine w konsa? Dayè, kote nou ye a se lakay nou. Epi paran nou toujou ap voye bras pou nou kado pou nou fonksyone. Bon, ki pwoblèm ke w te ka genyen? Bon, Jimmy, se apwopo de manman biyolojik mwen. Jimmy, imajine w depi lè m fèt, nou pa janm rekonèt li. Tout moun ap pale de manman yo, manman yo, mwen menm m pa janm rekonèt pa m nan. M pa konnen si l ap viv, m pa konnen si l mouri Jimmy. Se sa k ap domine m, sa ban m pwoblèm Jimmy. M ta renmen wè l, m ta renmen wè manman m ki la pou n ap pale, pou n ap dyaloge Jimmy. Ricardo, mwen konnen sa ap toujou ba w pwoblèm. Men, m swete yon jou w ap kwaze avèk manman w. M ap priye Bondye pou ou. Men, Ricardo, ou pa ka kite sa ap domine w, Ricardo. Jimmy pap konprann mwen paske ou pa nan plas mwen. Gras a Dye manman w la, li toujou ap ba w lanmou. Byen ke li pa chita vrèman, men li toujou vin wè w. Jimmy pap konprann mwen franchman. E m ta renmen kwaze l yon jou Jimmy, yon jou. M ap ba l lanmou. M ap di l kòman m renmen l, kòman ke mwen fyè de li. Antouka Jimmy, m swete ke yon jou mwen ta kwaze ansanm avè l, si l toujou vivan. Bon, tout sa k fèt Ricardo, se pa bon byen, se bon mal. Men Jimmy, malgre mwen di mwen gen pwoblèm, gras avèk manmi w, avèk ou menm tou ki toujou la pou mwen antanke, tankou se fanmi m, waw, sa fè kè m toujou kontan. Non, Ricardo, nou tout la se yon sèl la nou ye Ricardo. Byen ke nou pa menm san, men ou tankou se yon frè pou mwen Ricardo. Wi Jimmy, bwèt pou jan ke nou sèvi ansanm avè m depi lè mwen tou piti, Waw antouka m panse ke Bondye va remèt nou sa ok bon ebyen ann antre non frèm. Non gwo bagay ke m te genyen ki m pa rive achte deyò a menm. Ah ok. Nan boutik deyò a. Ok. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ok ok. Ebyen m antre m al fè ti kouche la. Pa gen pwoblèm. Dakò. Hey! Jenòm vin pale silvouplè. Bonswa madam. Oh! Mezanmi! Timoun vre, apa timoun pa rete atè? Gad gwosè misye, gade l gentan gwo gason. Men, m pa wè kiyès non. Ou pa rekonèt mwen non, se mwen menm ki rekonèt ou. E pa pitit madan John ou ye? Wi, mwen se pitit madan John. Se sa m wè, depi lè w ap vini la, m wè se pitit madan John nan. Men kòman w ye menm pitit mwen? Vini pitit mwen, vin chita, vin chita m pale avè w gason m. Pitit mwen, m rele w la. Ou konn sa fè m plis rele w la pou m pale ansanm avè w. Se yon enfòmasyon m bezwen nan men w. Men, ki enfòmasyon li, madam? Ou wè jenòm ki toujou ansanm avè w la, ou konsidere tankou frè w la? Kiyès? Ricardo? Se pitit mwen li ye. Oh! Kisa? Ou se manman Ricardo? Wi, Ricardo se pitit mwen li ye. Men li pa konnen si se mwen ki manman l non. Oh! Madam, se chak jou Ricardo avèk 2 ran dlo nan zye l wi, ap kriye oh li pa janm konn manman l wi. M ta renmen wè l pitit mwen. Paske depi tou piti madan John te pran l nan men m, depi lè a m pa janm gen posiblite pou m wè l ankò. E gon moun ki di m li toujou wè l avè w, li vin fè gwo gason. Silvouplè pitit gason m priye w an gras, si w te ka fè m wè l menm si se yon sèl fwa, m t ap di w mèsi. Ann al lakay la non, paske Ricardo byen anvi wè w wi. Non pitit mwen, m p ap ka ale jodi a non, m prale yon lòt jou. Men poukisa? Paske m pa vle Ricardo pou wè m nan eta sa. M p ap ka ale jodi a. Madanm, ban m di w, nenpòt jan ke ou ta ye a, ou te mèt te sal, ou te mèt te pwòp, men w ap toujou rete manman Ricardo. Dayè, m panse sa k ap pi enpòtan pou Ricardo, se jwenn ak manman l. M pa vle l konnen si se mwen k manman l kounya non. Men m ta renmen wè l. Ebyen, n ale madanm, n ale. Men, di m non, kote w ap viv, kote w abite menm? E nan lari a m dòmi, pitit mwen. Oh! Nan lari a m dòmi. Nan lari a? Wi, e la m dòmi m leve, lajounen m mande pou m manje. Oh oh! Leswa m dòmi la. Epi, mwen ak Ricardo, n ap viv nan yon gwo kay wi. Nou de sèl la wi. Epi, kay la plen manje wi. Ann ale, ann ale madanm, silvouplè, ann ale, ann ale. Menm si m te ka ale, men m pa ta renmen w di l m se manman l kounya. M ta fè w kenbe sa sekrè, epi lè pou m ta di l sa, m t ap di l. Ah, ok, ok, dakò. Pwomèt mwen ou p ap di l sa, ou p ap di l se mwen k manman l kounya. Ok, mwen pwomèt ou sa. Eben ok, pa gen pwoblèm, nou prale. Pou Jimmy te ka antre avèk Milène nan kay la, li te oblije bay Ricardo yon manti pou l te fè Ricardo konnen ke Milène pral travay nan kay la kòm sèvant. Ann kontinye swiv sa k pral pase. Ok madam, m pral rele Ricardo epi m ap vini. Eben ok. Humm mezanmi, mèsi anpil wi Jezi. Dat m pa wè pitit mwen an. Men misye pral fè m wè pitit mwen an, m kontan anpil. M gen anpil ane depi m pa wè l. M pral byen kontan wè l la. Bon, Ricardo, m ap prezante w dam sa. Ou konnen, nou te bezwen moun ki pou travay la. Mwen jwenn dam sa nan lari a, mwen tou pran l vin avè l pou l travay la. Jimmy, ou serye menn? Kòman sa m serye a Ricardo? An kounya, kou lè m wè dam sa la, li va vin travay nan lakou a, vin fè manje pou n manje? Ou pa serye monchè. Men, Ricardo, sa dam nan genyen? Se vre ke dam nan ka pa nan swen, ki fè w ka wè l nan eta sa, Ricardo. Men, li pa gen anyen, Ricardo. Li pa gen anyen, Jimmy, ou pa wè nan zye w? Ou pa wè eta dam nan menm? Ou pa wè eta dam nan? Ou pa wè se yon moun sal? Ricardo, yo, m toujou di sa, Ricardo. Sispann avèk bagay inyorans sa ou gen lakay ou a menm. Sispann avè l menm. Jimmy, ou konnen byen ke lakou sa pa lakou nenpòt moun. Dayè, paran nou Etazini, ou konnen ke ki jan de moun moun sa yo ye. Nou pa ka pran nenpòt moun vin mete la. Ou konn sa trè byen, Jimmy. Ricardo, tout moun se moun, baz. Tout moun se moun. An, kounya Jimmy, lè zanmi nou yo vin la, yo wè ke koulè moun sa nan lakou a, ou panse ke l ap bèl pou nou? L ap vin sal imaj nou la? Kòman koulè moun nan, Ricardo? Sa vle di, Ricardo? Kou sa ou rete wap pale avèk yon moun Ricardo hein Banm diw ou pa dam nan yon pèsonaj ye Ricardo Ricardo konbyen fwa m konn ap diw Ricardo pou gen respè pou moun Ricardo sitou pou pèsonaj ki pi gran pase w dam sa wap gade la li te ka manman w li te ka manman m Ricardo ou pa sipoze ap reyaji avèl konsa Ricardo. Ti mo sou mwen li te ka manman m kounya ou pa gade m byen eta dam sa li te ka manman m ou wè sa te ka manman m monchè ou pa serye antouka frè m m antre tande m antre ou gate sanm la frè m. Men e si w te vle rantre baz? Manmi, dezole wi pou jan Ricardo sot reyaji ansanm avè w la. Bon, enben l pa dakò. Ou konnen, se pa fòt li, li poko abitye avè w. Enben oke. Wi, ou mèt vini wi. Milèn! Milèn nan wi! Lèti! Pote yon ti dlo ban mwen. Wi. Fè rapid wi. Wi. Men dlo a wi mesye Ricardo. Oh! Kòman w pote dlo sa la? Gad yon koze mesye. An konsa ou montre w sèvi moun dlo? Hein? Wè, mwen bwè l, mwen bwè l, mwen bwè l. Bwè l, bwè l, bwè l, bwè l, bwè l, bwè l. Gade lè dam nan mesye. Kounya pou m di w pran yon dlo mwen, ou pran l, ou met yon fèy sou li. Hein? Konsa ou montre w sèvi moun dlo? Gade yon koze, men li wi. Gade figi dam nan, m ta kraze vè nan tèt li wi. Men li, m te di Jimmy sa. Pran l nan men m non. M te di Jimmy sa. Li kòmanse ap bay pwoblèm. Li kòmanse ap bay pwoblèm. M ap tann Jimmy vini la wi, m ap tann Jimmy vini. An pote dlo sa la. Gade yon koze mesye. An konsa ou montre w sèvi moun dlo? Hein? Wè, mwen bwè l, mwen bwè l, mwen bwè l. Bwè l, bwè l, bwè l, bwè l, bwè l, bwè l. Bonswa, madam. Bonswa, Jimmy. Men, sa w gen rad ou mouye konsa? Ricardo, Ricardo mennen m on ti dlo. Kounye a m pa vle pou dlo a ba li tou dekouvri m pou ti fèy met sou li. L ale l voye dlo a nan kòlèt mwen. Kisa? An? E Ricardo ki mouye w nan eta sa? Li mouye m pa ka rete non pitit mwen, m ap kite kay la. Paske se chak jou depi w tande w sòti, Ricardo pa vle wè m nan kay la, Ricardo ap plede joure m. L ap rele m moun sal. Non, non, pa enkyete w madam, sa sifi. Pa enkyete w madam, m pral kote Ricardo kounya la. Ricardo, m vle w ban m esplikasyon. Kòman w fè w vini, ou pran yon dlo, ou voye sou dam nan Ricardo? Jimmy, ban m di w bagay. M te pale w. M te di w konsa ke dam sa pa ka ban nou sèvis nou bezwen an. Ban m di w bagay menn. Kareman, pandan ke m chita la a, epi m rele l pou l pran yon ti dlo pou mwen. Si w konn sa l fè Jimmy, kareman li pran yon ti fèy, li met sou dlo a. Hein, dlo pou m bwè a wi Jimmy. Men Ricardo, menm lè dam nan ta pran yon fèy li ta mete sou yon dlo pou te ba ou Ricardo, m pa wè rezon pou pran l pou mouye l nan eta sa Ricardo. Hein, dayè dam nan pa esklav ou menn. Lè m wè sa, m pran dlo a m voye sou li, pou li ka pran sa kòm leson, pou li ka konnen kòman pou l sèvi moun dlo. Ricardo, imajine w Ricardo, dam nan te ka manman w Ricardo, ou pa sipoze ap reyaji avè l nan eta sa. Li, dam sa te ka manman m. Jimmy ou serye menn, m pa ka tande lè w di bagay sa non. Imajine w, koulè dam sa ye la, dam mizè sa, li te ka manman m, ou wè l sanble avè m? Jimmy pa di m bagay sa tande, pa di m bagay sa. Bagay sa m vrèman pa tolere l. Ebyen Milène, m vle mo sa soti nan bouch ou Milène. Pale a Ricardo. Ricardo a mank manman w wi. An, ou te konn bèl blag tou? Ou k manman m? Oh, on fim n ap jwe la? Ricardo ban m di w, se mwen menm ki te pase Jimmy lòd, m te di l menm lè l vini ansanm avè m la, pa kite w konnen, paske se e wè m te anvi wè w, ou te manke m anpil, epi yo t ap esplike m kijan ou vin gwo gason. Pou mizè m te konn pase avè w, m te konn ap mande avè w. Si w ka jounen jodi a w ka lakay madan John la, ou nan bèl kay, w ap viv nan bèl kay. Se paske m pa t gen mwayen, madan John te chwazi ede m avè w, li te pran w. Ricardo e mwen k manman w. Waw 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 m vrèman pa konprann bagay sa kòmsi ou te fè madan John kado m epi men m pa konprann Milène esplike m esplike m m pa konprann Jimmy ban m di yon bagay ou konnen ke nou tankou se 2 frè m kwè nan ou anpil m konnen ou pa banm manti di m èske sa dam nan ap di la se verite Jimmy pale avè m pale avè m. Wi Ricardo, sa dam nan ap di w la se verite li ye Ricardo. E se pou rezon sa tou ki fè m te vin avè l la, se pou l te ka fè konesans avè w. An kòmsi epi ou pat janm di m anyen Jimmy? E mwen ki te di l piga l di w sa. Ou wè ti foto sa? M pral moutre w. Pou m moutre w, wè ti foto sa? Gade pou w wè, sa se lè w te piti. Oh! Lè m te piti? Wi. Oh Senyè! Men, poukisa depi lè w te vini la ou pa t janm di m anyen ou kite m ap imilye w konsa? Hein? Poukisa w kite m ap imilye w konsa ou pa t janm di m anyen? Manman, m vrèman dezole manman. Dezole pou sa m te konn di w an, pou jan m te konn ap imilye w la. Dezole manman, dezole. M pa gen pwoblèm pitit gason. Kòm ou pa t konnen, m chwazi padone w. Tande pitit mwen. Manman, dezole, dezole. Enben oke pitit mwen, ou mèt leve. Mèt leve pitit mwen. Videyo sa gen yon bèl leson, pa bliye pataje videyo sa, kite yon kòmantè pou di nou kisa w te panse, nou te vrèman kontan pot ti videyo sa pou ou, se te Ricardo Boy, nap rejwenn ankò pou yon lòt videyo. E poukisa w vin di manman w fou la? Mesye kite m anpè tande. Tanpri souple mesye kite m anpè. Ou wè kote w wè m ye la m byen alèz anba ti pye bwa m la, m byen ap pran ti van m la, m ap tann Ricardo, kite m. Alisa, wè, m p ap kite w non, m pral avè w. Bon m di w m pa pral lè w di m ap o. M ap pran m ap o. An nou koze mesye. Mesye tanpri mwen wi. Tanpri wè, tanpri souple mwen. Met m atè tou dousman. Ki Ricardo sa w ap vin di m nan? M di w m pral avè w, ou di w ap tann Ricardo. Se domaj, Ricardo pa egziste ankò. Oh, kòman sa mesye? Kòman Ricardo pa egziste ankò a? Ricardo mouri, li mouri li te gentan antere. Oh. Ricardo mouri? Bon, anpil moun nan zòn nan tris akoz de sitiyasyon sa paske misye mouri an. Ou ede m anpil Ricardo. E menm si m pa gentan remèsye w, e m pa gentan di w kòman m te fè ale. Men. Mèsi Ricardo, e kenbe mwen pou mwen. Videyo sa gen yon bèl leson, gade l jiska lafen mwen garanti w ou pap regrèt. Pa bliye abòne pou w kapab jwenn tout dènye videyo nou yo. E demwazèl sa? Oh! Demwazèl! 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 Hey! Demwazèl! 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 Sa k pase menm? Oh, e ou menm, ki moun ou ye? Epi, sa m ap fè la? Bon, demwazèl, se vre ke m ap pase la, epi m ap vini, m wè w tonbe atè a nan solèy cho a. Epi, m wè ke m pa t ka kite w atè a. Mwen vin ede w, mwen mete w la nan lonbraj la. Kòman sa w wè m tonbe nan lari? E sa m ap fè nan, sa m ap fè bò isi a la? Men demwazèl, mwen pa konn anyen, mwen sèlman wè w nan lari a. M pa konn anyen. M pa sonje anyen non, m pa sonje anyen. Ou pa sonje anyen ditou? Anyen. Bon, mwen pa konnen, mwen te sèlman wè w atè a, epi m vin mete w la. M pa konn anyen ankò non. Men poukisa m pa sonje anyen, m pa raple m de anyen. An, ou pa sonje wout kay ou? Non, m pa raple m de anyen. Ebyen, ou gen dwa gen yon maladi mwen pa konnen, paske m jwenn ou atè a. Men ou menm, kiyès ou ye? Non pa m se Ricardo. Bon, mwen se yon pòv. Ok. Men kòm ou pèdi memwa w, m panse ke ou pa sonje non. M ap rele w Zazou, ok? Oh, non an bèl wi. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen ok Ricardo. Bon, m panse ke ou ka rete la ansanm avè m toujou, epi an atandan fanmi w ap vin dèyè w, byen ke mwen pa gen kay, se bò lari an la mwen ye. Ebyen ok. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen ok Ricardo. Ok, Zazou, nòmalman, boutèy sa, ou konn poukisa nou pran yo? Non, m pa konnen non. Ou poko konn bay yo. Wè sa, nou pral vann yo. Nou pral vann yo, epi apre, pou n ka achte manje pou n manje. Se sa mwen toujou fè pou m ka manje. Wè yon kote anba la ap achte yo. Ah, ebyen ok, mwen pral vann yo non. Mwen tann mwen la, m pral vann yo, epi apre, m ap vin ak kòb la. Non monchè Ricardo, n ap travay ansanm, e nou de ak chache, e nou de ak pral vann yo. Poukisa m pral kite w ale pou kont ou an? Non Zazou, pa bezwen enkyete w, ou konnen w poko twò abil, epi e fi w ye tou, depi maten w poko manje. Ou mèt rete la, m pral vann yo, epi m ap vini, dakò? Ebyen ok Ricardo, pa rete anpil non, ou konnen m pa konn pyès moun bò isi a. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m p ap rete, m p ap rete, dakò? Ebyen ok, m ap tann ou la. Madan Jòn ale sa la mezanmi? Mezanmi, ap chèche l nou pa wè l. Oh Senyè. Woy. Oh, sa se pa ale sa? Si, oh, mèsi Bondye. Oh, ale sa? Depi aprè n ap chache w wi. Kote w te ye? A mesye, fè twòp bri nan tèt moun lan, epi lè fin wap vin di Alesa, kiyès ki Alesa? Se Zazou m rele, m pa rele Alesa non mwen menm nan. Ou pa konnen m? E frè w wi m ye. Frè w Kevens, ou pa konnen m? Frè m? Ki frè sa? Mesye, tanpri silvouplè wi, nou nan pale de ou nap chache Alesa depi avan yè, ou ni ou ni moun nan kap chache Alesa nou al chache Alesa nou an kite m anpè wi, kite m tann Ricardo la, kite m anpè. Manman m fou nan tout peyi ap chache w wi. Nou panse w mouri wi. Mèsi Jezi, mèsi Jezi m jwenn sè m nan. E pou manman w fou, pou manman w chache la, sa la sa m gen pou m wè manman w fou. E pou kisa w vin di manman w fou la? Mesye kite m anpè tande. Tanpri souple mesye kite m anpè. Ou wè kote w wè m ye la, m byen alèz anba ti pye bwa m la, m byen ap pran ti van m la, m ap tann Ricardo, kite m non. Alesa, wè, m p ap kite w non, m pral avè w. Oh, bon m di w m pa pral lè w di m pral m ap oh. M ap pran m ap oh. An nou koze mesye. Mesye tanpri mwen wi. Tanpri, wè, tanpri silvouplè mwen, met m atè tou dousman. Ki Ricardo sa w ap vin di m nan? M di w m pral avè w, ou di w ap tann Ricardo. Ou p ap kite w. Ann ale. Ann ale. Leve m di w. Ou prale, m p ap kite w non. Ou prale, ou prale, leve, leve. Leve. Oh, men, lage m mesye, oh. Ann ale. Oh, kot Zazou ye? Zazou! Zazou! Jezi kot Zazou? Piga son bagay mal yo fè l non. Bonswa mesye. Bonswa demwazèl. Wi, eskize m wi si m deranje w, se yon bagay m ap mande w wi. Ou kapab pale avè m wi. Se pou yon jenòm ki toujou nan zòn nan la, li se yon mandyan li toujou ap mande. Li rele Ricardo. Ah, w ap pale m de pòv la? Wi. Bon, se vrèman tris, men se domaj, Ricardo pa egziste ankò. Oh, kòman sa mesye? Kòman Ricardo pa egziste ankò a? Ricardo mouri, li mouri jis li gentan antere. Oh. Ricardo mouri? Bon, anpil moun nan zòn nan tris akoz de sitiyasyon sa paske misye mouri an. Paske li te toujou nan zòn nan ap rann moun sèvis, jete ti fatra pou moun yo, li pa janm konn manyen afè moun. Misye mouri, misye pa egziste ankò. Men mwen renmn sa Dominique, paske misye la misye toujou poze l, li chita la. Sa tris anpil. Bon, m pap rete non, m tou ale wi. Ou ede m anpil Ricardo. E menm si m pa gentan renmen sou w, m pa gentan di w kòman m te fè ale. Men, mèsi Ricardo, e ke nanm ou repoze anpè. Video sa gen yon bèl leson, pa bliye pataje video sa, kite yon kòmantè pou di nou kisa w te panse, nou te vrèman kontan pot ti video sa pou ou, se te Ricardo Boy, nap rejwenn ankò pou yon lòt video.